m wè w byen kanpe la. Hein, m pa wè poukisa w ap kriye pou azigra sa, poukisa w ap kriye la. Men gade, gade, gade bèl moun k ap pase bò kote w la. Hein? Solisyon nan men w, degaje w konnen. Sa m mete? Oh! Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon pèdi. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay men. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm men. Fò w konnen kè brize pa lanmò men. Leve pou w al redamou yon lòt fanm men. Kèt mesye. Tout kote m ap pase m anba imilyasyon. Waw! Bagay sa banm tèt fè mal wi, paske viv san fanm nan se yon vi bèt li ye. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ey, pitit, sa w genyen? Sa w genyen konsa w an kòlè konsa? Ou te byen pwòp, sa k pase w? Sa k genyen? Mwen men jan wè m di w la la, ou wè la, men la m pral tou pale avè l la, m tou kraze l kite sa, m pa kapab ankò. Sonje m di w sè pa m nan, e mesye yo ra. Mesye yo ra men imajine tou. Si w wè gon moun nan men w se kenbe l di, se kenbe l di epi chache viv ansanm avè l selon defo l genyen w adapte ansanm avè l petèt moun sa yo ra kounya la. Sonje sa m di w la sè m nan e pou byen w. Tande, ou pa konn gen defo tou k pa ka chanje? Men sa pa gon goud nan dèyè l, li pap itil mwen anyen, li pa ka fè anyen pou mwen non. Wi m ka konprann sa men eseye jere l nan yon fason. E 10 an wi. Wi enben poutèt sa. 10 an pa 10 jou. Enben poutèt sa 10 an sa kounya l ap pase devan li. M bouke. L ap pase atè. M bouke. Ay non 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 pran ti pasyans ansanm avè l toujou poutèt ou konnen. Kounya la moun sa yo vrèman ra kounya la. Pou w jwenn yon moun ou gentan fin abitye ansanm avè l, ou gen 10 an ansanm avè l, pran yon ti pasyans ansanm avè li, epi pou w wè pi devan sa Bondye kapab di, petèt nou pa ka kite 10 an sa pase vag konsa. E paske w pa nan plas mwen. M konn tande w vre wi, m konn tande w wi, men fwa sa m resi pap tande w. Bon, ebyen eseye fè sa, eseye fè sa. Non, m resi pap tande w. Kote l m pral la, m gentan sot rele l la, kote l m pral. Kèt mesye, dat madanm mwen di l ap vin la mesye. Li gen plis ke 30 minit depi m chita li pa janm vini non. Yo konn banm reta konsa non. Fanm ki toujou alè wi. Kote pral limena sa? Pa gen la chèf la. Ah cheri, se konsa w konn abitye di m wi. M pa konnen non. Kote m vin la, menm salye w pa salye menm. Kote m vin la, kote m vin la. Ou konn sa k pase? Wè jodi a se dènye, dènye fwa nou te ansanm. Men cheri, kisa m fè w? M pa fè w anyen. M pa kapab ankò, gwo po, twò mawozo, pa janm fè w ti sòti avè m, gade lòt medam yo byen bèl ansanm avèk mennaj yo, epi mwen menm m la m ap fè ti granmoun ansanm avè w. Non. Ah cheri, tande, tande. Tèt chaje. A vle di, ou pa panse a 10 an nou fè ansanm nan, ou pa panse ak sa yo? Non. Ou pa panse tout bèl moman ke nou pase ansanm nan, ou pa panse ak sa yo? 1 an menm jan, 2 zan menm jan, jiska 10 an ou pa janm fè yon ti chanje, men kilè oh oh. Ah cheri, ou deja wè e mwa, e mwayen, e mwayen koz sa. Gade m, tounen m, gade m byen, èske w wè m sanble w? Si w pa t bèl cheri, m pa t ap chwazi w. Ebyen poukisa la? Poukisa m oblije ret avèk yon mawozo, yon gwo po tankou w? Nou fini, ok, nou fini mwen menm avè w nou fini depi jodi a, bliye m, pa rele m nan telefòn. Ah cheri, ban m yon chans non cheri. Chans kisa? Ou genlè pa tande? M pa Bondye, ou met ajenou nan pye m, m pa kapab ankò. Bebe kisa m fè? M pa kapab ankò. Dja, nou fini. Jezi wa. Epi ou wè m kite l prezans ou, bat on jou pou m pa wè se nèg sa k nèg ou. M pa t panse l te ka rive a tèl pwen sa. Ah mesye, fanm. 10 ans mesye, 10 ans m genyen ansanm avèk demwazèl la mesye. M konnen kòman m renmen l. Gade nan moman m plis bezwen l nan moman sa menm li chwazi kite m mesye. Poukisa paske m pap travay. Lanmou. Poukisa e moun ki toujou bay yo plis e yo menm ki toujou ap pede blese. M pap renmen ankò non. Je m paka kenbe dlo. Li pa konnen ke m renmen l. M pap renmen ankò. Mezanmi, sa kap pase tifi sa la mesye? El kite ti nèg la tout bon vre? Wè, depi lè a m pa janm wèl non. Bon m pran yon kout pye pou m gade kòman sa ye. Mezanmi o. Bon, kisa Wilton te panse la? Ala de po mouda l, li p ap leve ni lou ni lejè, pou m te toujou ret avè l? Dizan de soufrans, dizan ap manje patat a po. Non cheri, lòt semèn nan la m pral mete kò m deyò nan lari an, epi pou m konnen kisa m pral fè. M pa nan pase mizè a gason. Oh, nan lavi di sa, sa l te panse? Bèl tifi tankou m pou m la m ap pase mizè avèk yon jenòm, li p ap leve ni lou ni lejè, chak jou patataze, chak jou patataze. Non cheri, lòt semèn nan l ap sezi wè m. Kiyès? M ap vini! Oh! Michou, tèt chaje. Mwa! E ou menm? Ou manke pa jwenn mwen. Sa k pase ou menm? Sòti m ta pral sòti pa mwen. Bon, ou konnen lari a e pou m ye. Ann antre cheri. Pitit, sa w fè menm? Pa gen manje? Kòman sa ye menm pou ou di m non, do? Pitit, m te fè yon ti bagay tou lejèman. M pa t konnen si w t ap vin la. Enben, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ban m di w, e konsa w gen kran pitit? M pa t panse w te gen kran konsa non. An konsa la menm ou bay vag avèk ti nèg la la? E m pa t panse w te konsa non. Kisa w te panse Minouch? An m fè dizan ap viv avèk yon gwo po konsa, yon mawozo konsa, gwo jewòm sa, anyen l pa konnen non. E mwen k pou di w tande Minouch, e pa ou ki te nan relasyon, se mwen ki te nan relasyon an. Pa di m anyen, oke? Wi, antoulèka pitit, men pou te pran yon ti tan pou t ap swiv toujou, poutèt ou konnen ou pa ka kite tout dizan sa aladriv konsa. Titan genlè titan se ou k pral pranl lòt semèn nan ou wè mwen menm lòt semèn nan ata mouda m pral metel pral sezi wèm ou pral wèm nan lari ou mèt tann se revoke ranplase imedyatman. Mwen m pat panse sa pou ou non pitit e konsa w gen kran. Wap konnen Minouch. Mwen m pa wè sa pou m di w ankò poutèt mwen e sèl sa m te kapab di w e pou te pran yon ti tan pou w wè kòman sa ta prale poutèt ou pa konnen ou pa konn demen ou pa konnen menm ditou anyen sa t ka rive e pou te pran yon ti tan pran yon ti pasyans ansanm avè l pou w wè sa nou te ka rive ki kote nou te ka rive. W ap preche la. Nan ki pasaj w ap preche la? Gwo gonm sa, gwo jewòm sa, gwo janwobè sa, m pa di w m bouke avè l, mwen bouke avè l, li twò mawozo. Enben ou menm al damou l non, ma wè w. Wè, mwen m pa rive jiske la non sè m nan. Tou senpleman se pou pwòp byen w m di w sa men si e konsa w wè l, se konsa w vle l, bon m degaje w sè m pa gen anyen pou m di w ankò cheri m nan. Antouka, kòm w ap preche m pa konn nan ki pasaj, m di w sa deja, ou gen pou w wè m lòt semèn nan. He, malè avè w, m di w sa, wa sonje m te di w sa. Wa sonje m te di w m kite l prezan sou mwen, w pap ka pran nèg sa. Men sa w ap di konsa pitit? Ok. Kote w jwenn ak pawòl sa? M konnen nou. Nou se bon zanmi m, kòman m te ka pran mennaj ou? M ap tann. Yon moun ki fin renmen ansanm avè w pou m t al pran l? Li pa mennaj mwen ankò, li twò mawozo, li twò gwo gonm. E pandansetan l gwo gonm lan jou m ta konnen w avè l. Adje Minouch. Ou wè mwen w ap gad la, m ap 50 fanm Men kòman fè e kounye e kounye a w wè l gwo gonm e kounye a w wè li mawozo hein aprè dizan. E sa e sa m ap di w la aprè dizan non fò w pa reflechi konsa zanmi pa m. M pran lòt sant. M pa di w menm mouda m pral mete lòt semèn nan. Ou pral sezi wè Midley. Degaje w sè m, degaje w. Mwen m pa gen anyen pou m di w ankò. Se sa sèlman m t ap di w. Antouka, si se preche w te vin preche la cheri, amèn ou mèt ale paske m pral sòti. M pral pran beton an pou mwen pitit! Wè, antoulèka sè pa m nan, se m ap di w yon dènye bèl, yon dènye grenn pawòl. Ou pa konnen, ou pa konnen si l pa gen kèk moun la ki t ap damou l la sou ou la pa t konnen sa. Jan w wè l la, m wè l pa tèlman mal nan bote l. Li ka jwenn kèk ti boubout la bagay pi gade men si yo vle pou regrèt. Piga w regrèt sè m. Wè, se sa m t ap di w. Ebyen dakò. M tande yon moun nan pòt la ap frape la wi. Oh, kiyès sa? Ban m al gade pou m wè pitit. M renmen wè lè yo konsa. M renmen wè lè yo konsa. Yo lè yo ap jete ui sa t pa bon epi gen youn menm nan ki pa menm konnen menm si l pa menm bezwen l pat gen je sou li egare a humm. Bonswa. Bonswa chérie, kòman w ye? gen youn. Kòman w reprann mwen la, cheri? M pa konnen non, sa w vin fè la? Ah, cheri, ou konnen deja m pa ka pase yon pakèt tan san ke m pa wè w. Ou menm ankò? Ah, kòman sa e mwen menm ankò a? Genlè ou pa t tande nan zòrèy ou kisa m te di w? Deja cheri, ou konnen ke ou se sèl moun pou ki ke mwen chwazi viv toujou. Donk, ou se rezon ki fè ke mwen egziste ankò la. Epi pou mwen menm m panse w pa egziste ankò paske m te gentan fin avè w. Sa w ap di konsa bebe? Ban m di w. M ka konprann avan yè ou te ka reyaji pa emosyon. Donk m vin kote w jodi a pou nou regle tout bagay. Emosyon? M pa t ni sou emosyon. Dayè sa m te di w la, m fini avè w. Pou mwen menm m panse w pa egziste ankò paske m te gentan di w m pa bezwen w ankò. Ou twò gwo gonm, ou twò gwo jewòm, ou twò mawozo, mase oh oh! Ou pa tande nan zòrèy ou, nou pap ka kontinye relasyon sa. Cheri, ann siyen cheri. Pa di m ke ou gentan ranplase m. Ah pitit lòt semèn nan ou pral wè m. Gade m byen, ou wè lòt semèn nan ou pral anvi gade m. M konnen ke ou pa poze fè yon bagay konsa pou ranplase m osi vit konsa. Kon ou wè w ap kwè. Omwen m panse ke ou ta di m antre, ou ta ban m chèz pou m fè ti chita. Men m wè ou resevwa m tankou yon enkoni, yon moun ke ou pa t janm konnen ditou ditou. Antre w bezwen antre? Ou mèt tann. M pa t prepare pou ou non, m pral fon preparasyon pou ou. Tann mwen la. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ey pitit sa w genyen? Sa w genyen konsa w an kòlè konsa? Kò w te byen pwòp, sa k pase w sèm nan? Sa k genyen di m? Sa k pase, sa k genyen? Gad on pwoblèm moun, gad on pwoblèm mezanmi, gad on pwoblèm. Sa k pase menm madmwazèl? Sa k genyen, sa k genyen, ki pwoblèm ou? Sa k genyen? Kounya w byen pwòp la, sa k pase w hein? E pa antre w te di w ap antre? Wi.